Gade ti aksyon sa ou pa ka pa ri. Mako. Timoun, sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Wè, John. M pa konprann ou. M pa konprann ou. Sa w fè m la kòman l rele? Kòman w pa konprann? Talè sa w fè a kòman l rele? Non papa pa fè m bagay konsa ankò tande papa. Oh, alèz m tou alèz avè w? Èske alèz m tou alèz avè w? Non papa m ap pot non non m pa pran nan m ap pot 3 bèt pou ou papa. M kouche kareman ak mwen grenn non papa oh. Mesye. Sa w fè a kòman l rele menm? Ou pa gentan konprann Max. M pa gentan konprann kisa w fè. Bay m ti kou sou ou wi. Pa janm fè m tenten sa ankò tande. Apati de jodi. Se amitye a twò près vide dlo ladan l. Ki bagay sa? E ou k pa vle m mennaj ou Max? M vle mennaj ou. M pa vle mennaj ou. Ou pa konn kondisyon m deja, ou pa konn se 30 an m ap tann. Ki bagay 30 an sa w ap pale a la Max? Ou gentan mande m la wi menn. E wi menn. Sot sou mwen tifi! Sot sou mwen fè isi! Non serye papa w nève m wi menn. M Pa di papa m sa non Max. Pa di papa w sa non. Ou mèt renmen avè w. Wi Max. Ou pa manke pa anpil. Lage m papa. Oh ou nève m m ap dòmi kaman nan rèv mwen ye menn m ap gade timoun menn. Wè k ap jwe boul la. Papa pa manyen m tande. M ap gade timoun k ap jwe boul kounye w vini w manyen m. E pa nan rèv nan rèv lan pale klè non Max. Oh oh. Pa fè m bagay konsa. Oh. Epi m ap di. Alèz m tou alèz avè w. M ap di papa m ou mande m fanm. Ou mèt, m pral kouri al devan m ap di 3 l pa vre. Pa manyen m tifi. Pa manyen m, ban m tou al di l sa. A mouche pa mouche, m pa bon ankò menn. Pa bon ankò. Vire pou mwen mouche. Vire. Ou mawozo twòp menn. Poukisa m mawozo twòp la? Tout ti jèn fi bò isi ap rele w mawozo. Vire m tou m ap fout ou 5. E pa sa menn, e devan w grann mwen te di nou se a 30 an pou m renmen. Ki bagay granmoun lontan w ap swiv la? Paske l renmen nou menn. Gen bagay sa yo ankò? Vire bouda w monchè, m ap fout. A bon, pa pran kote m Max. O m pa pran kote m. Ou pa wè m annik vin la, ton Albè gon tifi lakay li ap rele Santo, ou pa wè m gentan kouri avè l? Ebyen, ebyen menn, sa e ou menm, nou menm e 30 an m ap tann mwen. Non monchè, vire bouda w, vire bouda w, m ap fout ou 5. Non papa, o. Pa misye ap fè rebèl. M di w vire bouda w ap vini. M di w non papa, o. E pa misye m pale a menm. Ou deja vin ban mwen deja m di w m p ap pran. Kounya l ap tande pawòl grann mwen. Ebyen, de pa devan l te di nou sa? Li te di m sa tou. Èske w wè m swiv li? Non papa, oh, m pa, m pa. Yo di w vire bouda w, m ap fè 5 grenn. Vire bouda w papa. W ap kite mawozo jodi an baz. W ap kite mawozo. Tout ti jèn fanm bò isi a pa ka rele w mawozo nan nivo sa menn. Kot respè ou ban m nan mwen menm? Antanke gran frè w menn. M pa ba w respè toujou? M ap joure w? M ap joure w menm non. Vire bouda w menn, misye pa tande menn. Tande w pa tande menn. Papa, m pa tande menn. Oh, oh. Maladi a fè m mal deja menn. M rayi wè nèg mawozo konsa menn, nan nivo konsa menn. Misye pa pran kote m menm non menn. Yo, m p ap ba w manti, wè jodi a m pran chans lan. Piga m ta tande non w site nan bagay mawozo sa ankò. Se moute ti fanm bò isi a ban mwen. Ebyen tout anlè a poko rive mwen m p ap bay vag non. Ou wè, m p ap fè yon pa. M ap ret la pou m gen kontwòl ou. Nan kay la m ap rete pou m gen kontwòl ou. Kòman w ap gen kontwòl mwen? Ebyen si 30 an poko rive pa pou m tann? Bagay la pral grav wi. Kisa l ye la? Ti Jan, piga w fè kè moun sote nan peyi a non. Ki bagay? Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Bagay la pral grav wi. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Kouri Max, e pou kouri m wè w. Sa si w. E pou kouri pa 30 w ap tann, jodi a la 30 an tou rive Max. Sa w fè la sa si w. Sa m vle a e li w ap vle, kouche Max. Oh, a mouche sa si w mouche bay vag non men delage m tande men. Delage w, w ap fin fè sa m vle a avan Max. Kisa, kisa? Ou konn sa m vle deja wi. Non papa, oh. Delage m tande tifi. Jodi a la 30 an tou rive Max. Oh. Alèz ou tou alèz avè m? Alèz ou tou w ap konn jòj. A sa si w delage m tande men. Oh, oh. Kouche tande Max. Oh, oh, sa gen la men. Oh, oh. Enben ok, m p ap fòse w non. Si w pa vle fè sa m vle fè a, m ap pati m kite w la. Oh. Tou mare. Kòman w pati kite m la tou mare? W ap delage m pou pati? Oh, w ap fè jounen w pa manje jounen w pa bwè. Non sa si w monchè. Oh, oh, gen bagay ou pa fè moun men. M kouche w vini w mare m. Max, ou p ap di m w asepte? Kisa m pral asepte a? W ap asepte renmen avè m epi tou w ap fè sa m vle fè kounye a. Non monchè Sasou, m p ap janm, m p ap fè yon bagay konsa. Ou konnen se a 30 an m ap renmen monchè Sasou. Oh. M p ap menm okipe w menm. Sasou, delage m nan, delage m, Sasou. Men m ale wi, Max. Oh, Sasou, vin pale, ah, Sasou. Non, m panse ou pa t ap dakò. Mèt kite mawon an, m retire pantalon an. Non, ou pa vin retire. Non, papa, pa fè m bagay konsa. Oh. Men m ale. Ou pa ale, non, Sasou, monchè, oh. Sasou, delage m, monchè. Ah. Ban m retire pantalon an. Kòman m ba w retire pantalon an? Ebyen m ale. Sasou! Sasou wi! Ah, tifi. Max wi, vin kouche non. Dòmi pa nan je m non menm. Oh. M anvi pran sant ou Max. M anvi pran sant mwen. Mwen pase w bèl wi Max, kote w sot la? Ou fèk achte ti kepi sa Max? Ou pa wè l tou nèf, m fèk achte l. Ou pa t ka mande m kòb la pito? Oh oh, sa e manman m ou ye? Oh Max, ou pa konnen m renmen w? Pa gen la, ou renmen m? Wi Max, m renmen w wi. Se kòmsi ou pa konn se 30 an m ap tann. Ki bagay 30 an sa w ap pale a? Vin non, vin kouche sou mwen. An m ap rele anmwey pou ou wi. Kòman w ap rele anmwey pou mwen? Ou pa konn se 30 an m ap tann? Chak jou m pa di w sa? Max, m pa konn sa w di m de 30 an, Max, m pa ka tande pawòl sa nan zòrèy mwen non, Max. An verite, nou fè m rayi nou wi medam sa yo. Oh, ki fè nou fè cho konsa? Kòman, m pa cho non, m cho pou ou, Max, m pa cho pou lòt moun konsa. Ou pa cho pou lòt moun konsa, ou mèt al cho pou lòt moun konsa, ou pa bezwen cho pou mwen. Sa Max ap di la? Oh, tifi, e pa so la. M di w poze w. Ou annik vin la w pa menm bo m menm, Max. Bo? Kòman pou m bo la? Non papa, on zanmi w ye mwen pou m bo la. Pa manyen m, pa manyen m. Max. Depi w manyen m kò m fè m mal. Chita, ok, chita, ou mèt chita wi. Ann kouche ankò. Ah! Oh! Max wi. Max gen la. Ki sa ki la li menm? Ay non Max vini. Wè, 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 je fè m frape, wè. Lage m, ah! Lage m, wè, pa manyen m, pa manyen m. Pa mwen, pa mwen. Al lakay ou, al lakay ou, pa tounen la ankò. E nou menm sa yo ka fè yo pa de gason mal la. Poukisa w pa tann 30 an menm jan avè m? Oh! Oh, Max. Ann ale tifi. Oh! Max, ou pa dwe konsa non, Max. Ann ale. Lè m fin fè zong, w ap tou renmen ansanm avè m, Max. Ann ale. Ou pa renmen m non tifi. Hey! Gad kòman m ap fè kè w kontan, Max. Ann ale. Woo! Ah ouais! Ah! Oh! Oh! Ah! Max tèt chaje. Oh. Moun ye menm, li pa lòt non menm. Anmwey! Bagay la pral grav wi. Kisa l ye la? Ti Jan, piga w fè kè moun sote nan peyi a non. Ki bagay ki pral tonbe la? Kisa l ye la? Ti Jan, piga w fè kè moun sote nan peyi a non. Oh! Sa w fè m la tifi? Alèz m tou alèz avè w konsa? Lòt jou, oh, m pa konprann ou. Kounye a sa w te bezwen fè m la? Ou te bezwen vyole m? Mesye, m ap dòmi kay mwen tifi a vini pran men m li mare. Kou a pa pase. Kou a pa pase tande baz, m tou di w sa. Ou fè bagay m tire kou sou ou wi. Kounye a vyole w te bezwen vyole m la pou paran m? E w byen konnen e 30 an m ap tann. Avan m ap pale a wi. On dlo m te jwenn sou wi Max m t ap siye l pou ou. Men, on dlo m te jwenn pou ou. Fè bagay m ba w kou wi baz. Pa vin banm tenten konsa ankò tande men. Oh kounya ta wap vyolem pou paranm la kounya sa ta wap di a manmanm. Bon m renmen w Max ou panse m ka fè w bagay ki mal. Ou renmen m? Ou pa konn se 30 an map tann kòman ou renmen m nan m pa konprann ou. Chak jou m pa di w sa? Oh oh lè ou rive sou mwen renmen an e frennen tande papa. Oh. Sa Max ap di la? Sa ki la? Sa nan la ou la? Ou deja sot fè m ou pa mwen tifi. Ou pa konnen m renmen w Max. Ou renmen m? M konnen etrav nou ye, m konnen nou wi. M konnen nou pa mwen. Bann pèsekisyon. Max, sa w gen la? M ap tire kou sou ou deja fè m nève de. Pa mwen tande. Pa mwen, kòm e mwen te wè la, pa mwen. Bann antrav. Konnya pou yon manman gen kè. i fè on pitit gason pou l mawozo nan eta sa. E m ta renmen jwenn kòmantè chak moun, chak jèn gason k ap gade videyo sa, e èske fason fanm sa yo ap kole sou Max la, si se yo menm fanm yo t ap kole sou li konsa, kijan yo t ap reyaji? Paske m konnen gen anpil ti jèn jan deyò a, yo t ap flanbe medam sa yo byen flanbe, yo pa bezwen konnen. Max menm se 30 an l ap tann. Antouka, m pa kont Max non mwen menm.